Poukisa li enpòtan pou moun bwè dlo e kantite dlo moun sipoze bwè pa jou? Egzakteman. Donk sa nou pral gade yo ansanm, wòl dlo a nan kò nou, e lè nou dezidrate, lè nou pa bwè anpil dlo, kisa k ka rive nou. Dlo se yon likid ke nou bwè e ke tout moun bwè sou latè. E se likid ki plis konsome atravè lemond antye. Se nimewo 1 ki plis konsome atravè lemond. Donk, fò nou fè yon gade l, paske gen de moun ki panse bwè dlo se jis yon kesyon de swaf. Bwè dlo pa yon kesyon de swaf sèlman. E lè w bwè dlo, ou pote ba òganis ou anpil bagay. Lè w bwè dlo, le pli souvan se pou pase swaf ou, men se pa sa sèlman ke w fè. Nòmalman, dlo genyen de mineral ladan l. E dlo nou pral pale la, se sitou dlo ki sòti nan wobinè nou yo, dlo sous yo. Dlo jeneralman genyen kalsyòm, li gen manyezyòm, li gen potasyòm, li gen bikabonat, li gen silisyòm, etsetera. Donk, yon kantite de mineral ki plase pou pote ba òganis ou de bagay ke òganis lan li menm natirèlman pa pwodui yo. Se swa w pran yo nan manje, oubyen dlo se youn nan bon sous ki pote pou ou mineral sa yo. Li trè enpòtan pou nou, apati de aswè a, wè dlo yon lòt jan, paske nou pral konprann pi byen e de sitiyasyon ou ankò fas a dlo, de yon mo kle m vle nou, m pral eksplike aswè a, m vle nou konprann ki se swaf. Men anvan nou antre nan swaf, fò nou di ke lè yo di ke dlo konpoze 70% moun nou ye a, 70% òganis nou an tèm de konpozisyon se dlo, e dlo a repati prèske tout kote nan kò w. Dlo a repati nan veso yo, donk artè yo, venn yo. Dlo a anndan selil yo, donk milye entraselilè. Dlo a deyò selil la, ekstraselilè ou entèstisyèl. Dlo a, li gen de wòl byen espesifik tou o nivo de òganis ou. Apa de satisfè swaf ou, apa de pote de mineral o nivo de òganis ou, men li pote tou e li gen yon responsablite oubyen yon wòl nan metabolis kò de fason jeneral. Dlo pèmèt dijestyon fèt pi byen. Toutotan gen plis likid, li pi bon pou ou, pou dijestyon. Dlo pèmèt san w sikile mye, donk pou sikilasyon. Dlo pèmèt absòbsyon fèt o nivo de entesten nou. Ti entesten an, lè w manje, li dijere, li pase kite estoma, lè l rive nan ti entesten an, se la tout nitriman yo pral absòbe. Dlo pèmèt travay sa fèt pi byen. Dlo patisipe nan ekskresyon. Lè nou di ekskresyon, donk nou di tou eliminasyon de dechè. E dlo se eleman prensipal ki pèmèt jan de bagay sa yo fèt. Donk dlo pa jis yon kesyon mwen swaf mwen bwè, men lè w bwè fò w konn poukisa w bwè. Youn nan eleman enpòtan ke dlo pote ladan l ki trè enpòtan pou òganis nou, se manyezyòm, kalsyòm e silisyòm. M te vle soulinye silisyòm sitou paske anpil moun remake lè yo bwè dlo plis, yo wè vizaj yo parèt pi lwizan. Sa gen sans paske silisyòm se yon eleman, se yon mineral ki pèmèt ke kolajèn fòme plis o nivo de òganis ou. E toutotan w gen kolajèn o nivo de òganis ou, po w pi bèl, ou parèt pi jèn. Pa egzanp, yon timoun, yon ti bebe gen plis kolajèn ke yon timoun 10 an. Donk, ensi de swit. Timoun 10 an gen plis ke yon moun 30 an. Donk, sa vle di plis w ap pran laj, mwens ou gen tandans gen bon fib de kolajèn. Donk, ou pa gen kolajèn e ke se sa k fè ou wè moun yo ap plise po ap lage a. Donk, kolajèn konbat sa e dlo pote e silisyòm ki li menm enpòtan pou fòmasyon kolajèn. Donk, se pa jis ou bwè dlo, men w sipoze bwè yon dlo ki rich an eleman sa yo, an sèl minero pou pèmèt ke òganis ou jwenn sa l bezwen.